Mèsi ankò yon fwa, mèsi tout moun. E deja, bonswa, byenveni deja nan Parole aux spécialistes. Jodi a ke n ap resevwa Doktè Paul Latortue, li menm ki se yon detantè don metriz an business administration, e li gen yon doktora an ekonomi, e se dwayen Inivèsite Pòto Riko, e li se manm dekana de Inivèsite Notre Dame d'Haïti a Port-au-Prince. Li menm ki jodi a prezan ansanm avèk nou nan Parole aux spécialistes, Parole aux spécialistes ki pase sou Forum Mat la, e ki toujou bay dwa avèk chak grenn envite nou yo pou yo fè ekspoze, pale an konesans de sijè ke yo vin trete ansanm avèk nou an. E jan nou tout konnen ni, se toujou menm randevou a, e menm prensip yo, e toutefwa ke ou menm k ap swiv, lè moman kesyon repons pral gen pou fèt, apre ke ekspoze a fin fèt, ebyen, ou pral gen chans pou kapab leve men ou, e pa la swit, mwen menm oubyen Vivens, youn nan moun ki sou bòd la, ap gen chans pou kapab ba w opòtinite pou poze kesyon. E sa sipoze fèt nan tout serenite e nan tout silans. E rapidman, nou ap kontinye pou nou di w ke ou menm ki gen chans pou kapab swiv nou sou YouTube, paj Facebook Mat la, l ap trè enpòtan pou nou. W ap sipòte nou e lè sa a w ap pèmèt ke mesaj la li menm li ale pi lwen. Pawòl espesyalis ki vini avèk lide pou wè kòman nou kapab jwenn bon jan enfòmasyon ki nesesè, enfòmasyon ki vital, e pou nou mete yo an pratik pou wè kòman nou kapab ede peyi nou, ede Mirbalè, ede Plato Santral, e mete an valè ke moun ki ap viv nan la dyaspora ayisyèn, ebyen, swa Kanada, Lèzetazini, Lafrans e lòt kote nan mond la. E sesi se yon angajman ke nou pran nous autres au niveau de Mat Mirbalè avant tout, ki se yon non-profit ki la, ki pou ede lakay, ki pou kapab kontinye fè tout sa ki posib pou nou chanje peyi sa ansanm. Avèk nou jodi a la, Paul Latortue, e deja n ap di bonswa e byenveni nan Parole aux spécialistes. Ok, bonsoir, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. E m pa konnen si w tande nou byen? M tande w trè byen. Ok. Alright, se deja, Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Pou nou di w mèsi dèske ou sou panèl la e tout panèl la deja salye w e opòtinite ansanm avèk ou menm tou pou kapab kòmanse avèk ekspoze an. Dakò, mèsi bokou. Bon, kite m salye nou tou une fois encore. M byen kontan envitasyon sa a, paske mwen kwè ke nan pwen jan pou moun chanje peyi sa a si nou pa konprann sèten bagay fondamantal. Paske mwen menm sa m wè, gen yon pakèt moun k ap goumen deyò a, yo bezwen pran pouvwa, yo pa konn sa y pral fè a pouvwa. E, an reyalite, paske yo bezwen pran pouvwa pou al fè kòb. Al fè kòb, sa vle di pou al vòlè kòb. Nan pwen pwoblèm nan fè kòb non, men gen pwoblèm nan vòlè kòb. E, donk, nou menm, nou bezwen kreye yon konsyans, e, de kòman, kisa k pou fèt pou peyi a chanje. M pa pral, m pa ka pale de tout bagay jodi a. Jodi a, kòm nou mande mwen, m pral pale sèlman de koze manje a. Paske, il me semble que youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen, se grangou nan peyi a. Donk, mwen panse ke si nou ka di yon bagay pou ede nou konprann koze grangou a, konprann li nan sans pou nou rezoud pwoblèm grangou. Nan sans sa m ap di l. Donk, m gen yon ti eksperyans ke m fè, ke m ka vle pataje avèk nou, e se sa e gwoup Mirebalais a mande m fè. E nou chwazi kòm tèm, yon tèm ki parèt teknik, men n ap pral eksplike l pou wè, nan pwen sekrè de fè kola, nou rele li la productivité de la terre. Kòman Latibonit e Plato Santral la ta ka met ansanm pou ede rezoud pwoblèm. Alò, pou yon kesyon de kominikasyon, avan m rantre nan tout detay, kite m di nou sou ki konklizyon m pral rive dabò pou nou wè e mesaj la sa l ye, lè fini ti kras pa ti kras, n a devlope mesaj la pou n konnen kòman m rive a sikonstans sa. Se te a lokazyon, m kwè ke yon entèvyou m t ap bay nan radyo, m te rive di yon lè, si nou konn sa n ap fè avèk le Bas Artibonite et le Plateau Central tout entier, Ba e Wo Plato Santral, nou ka fè grangou kaba nan peyi a. E se sa m te di. Se yon gwo konklizyon, donk m ta renmen di nou kòman m fè rive nan konklizyon sa a. E natirèlman, lè m di sa, sa pa vle di ke lòt kote pa gen rapò pou l fè. Non, m pa di sa. Gen anpil lòt kote ki gen apò pou yo fè. E dans le nord du pays, tout teritwa ki à l'est de la grande rivière du Nord, se kote k ka fè anpil bagay. Si n ale dans la plaine de Léogâne, li ka fè anpil bagay. Si n ale dans la plaine des Cayes, li ka fè anpil. M ka pran tout peyi a, tout peyi a gen yon bagay li ka fè. E kote nou pa dwe ap plante sèten bagay, omwen pyebwa fò nou plante yo pou nou ka pwoteje les forêts ke yo detwi pou nou, pou yo renèt, ke yo poko detwi pou nou pwoteje yo, paske yo enpòtan tou nan koze fè manje a, paske yo jwe yon wòl enpòtan pou kontwole sa nou rele le cycle naturel de l'eau, sa vle di ke nyaj vini, lapli tonbe, men si lapli a tonbe, lè fini l ap tonbe avèk twòp fòs sou tè a e ke sa ap ede anpire koze ewozyon an, sètadi ewozyon sa l ye, se latè a k pral fè wout li. È di ke mete forè an mach, yo kontribye tou a pwoteje le territoire, yo pwoteje plèn nan, yo pwoteje rivyè, yo pwoteje dlo. San dlo e san rivyè, nou pa gen de kwa pou nou awoze, nou pa gen de kwa pou nou bwè. Sètadi ke se yon bagay ki enpòtan pou nou konprann li nèt. Men nou p ap ka pale de tout bagay e dire ke m pa gen anpil bagay m pral di sou youn nan pwoblèm ki pi enpòtan jodi a, ke se pwoblèm ensekirite a, kwake sa m ap di yo, li gen rapò avè l. Li gen rapò avèk li paske ensekirite ki la a jodi a, li gen pou wè avèk grangou nan peyi a. Li gen pou wè avèk mank travay nan peyi a. Li gen pou wè avèk mank lekòl nan peyi a. Li gen pou wè yon pakèt lòt bagay, diskriminasyon ki fèt sou la majorite de popilasyon an pandan 2 syèk. Ekoute, donk m p ap ka pale de tout bagay. M pral rete met fokis sou sa m vle di nan, c'est la question de la productivité de la terre. Si ceci est vrai, fò m kòmanse pa defini pwodiktivite. E se trè senp, se sa agwonòm yo rele randman a lekta. Sètadi ke yon ekta tè, ou sou pi pito yon kawo tè, konben sak diri l ba ou, konben tèl bagay li ba ou, etsetera. Plis yon kawo tè bay plis diri, ou plis pwa, ou plis patat, ou plis bannann, kèlkeswa sa l ap pwodui a, nou di ke randman an ap ogmante, sa vle di ke la productivité de la terre ap ogmante. Donk, premye bagay m ap atire atansyon nou, se ke si pou nou redui pwoblèm grangou, il faut que nou mete an aksyon yon fason de faire les choses e yon pwogram d'investissement de l'agriculture pou ke chak kawo tè pwodui plis manje. Donk, se pa yon kesyon de pwodui plis manje sèlman, non, paske ou ka panse w ap pwodui plis manje lè w mete plis kawo tè an aksyon, ceci est vrai aussi. Men il est possible pou w pwodui plis manje lè chak kawo tè bay plis manje. Li posib, mwen viv li, m ede fè l deja e se listwa sa a m vle vin rakonte nou pou nou konnen ke non sèlman lòt moun ka fè l, men se konsa yon ekonomi pwogrese. Se atravè logmantasyon de la pwodiktivite, ke se swa agrikòl, ke se swa endistriyèl, ke se swa nan sèvis, se konsa kwasans ekonomik vini. Kwasans ekonomik, se yon pwosesis ke w mete an aksyon pou ogmante le randman. La nou di randman a lekta paske n ap pale de tè a, men se osi le randman de la force de travail nan diferan sektè ekonomi an, se bagay sa yo ki pwodui kwasans ekonomik. Ceci dit, e mwen te gen yon opòtinite nan epòk 88, de 88 a 91, donk sa pral fè, sa fè plis ke 35 an. E epòk sa yo, m t ap pase tan Gonayiv, paske jodi a m ap pale nou de Pòtoriko, men an reyalite, si m pran les 40 dernières années, m pase lamwatye an Ayiti, lamwatye Pòtoriko. Apeprè. Epòk sa a, m t ap viv Gonayiv, e aprè chit Duvalier, n'est-ce pas vrai? E nou t ap poze tèt nou kesyon atravè de yon ti fondasyon nou te monte, e kisa nou dwe fè nan zòn nan pou ede moun konprann sa k ap pase a. Premye ak nou te poze, lè m chèche konnen depi kilè pwofesè lekòl pa reyini, yo di m, sa fè 30 an pwofesè lekòl pa janm reyini. M di, o! Eben, ann kòmanse avèk pwofesè segondè yo, n ap reyini yo, n ap pale, paske met nan tèt ou, yo pa t ka reyini paske rejim nan pa t pèmèt reyinyon. Nou fè yon konferans pou yo pou 2 ou 3 jou, nou jwenn moun lavil la ban nou kout men, e pou nou te bay dejene e lunch, nou pran diferan moun, nou mete pwofesè tou ap pale. Mwen menm mwen pale tou. Donk, deja se yon dyalòg ki kòmanse. Se te premye aksyon nou te fè. Men, vwala ke petèt 15 jou a yon mwa apre nou fè bagay sa a, gon gwoup peyizan ki vin kote nou e ki di nou, Mèt la, nou konnen w ap chèche konnen kòman w ka fè pou ede nou, e nou gon pwoblèm la. M di sa l ye. Li di m, lè pral vini pou n al plante pwa. Yo plante pwa an novanm, desanm nan plèn Gonayiv. Si w kite 20 desanm pase w pa plante pwa, tan an fin ale deja. M di, e nou t ap, lè yo vin di m sa, m te nan debi oktòb. E m di, kisa nou kwè m ka fè? Li di, men rezon k fè ke nou gen pwoblèm nan, n ap pale an 86, wi. E kòm se Gonayiv ki te soulve, Benndayi te konn prete nou ti kòb pou al fè pwa. Yo di nou, yo p ap prete nou pou pwa ankò ane sa a, paske se nou menm peyizan nan plenn Gonayiv ki te soulve kont gouvènman. M di, kisa n ap atann de mwen? Sa nou kwè m ka fè? Di, si w ka fè nou jwenn yon kote ki prete nou kòb la, n ap remèt li. E nou ta kontan si se konsa w ka fè l pou nou, paske se nan pwa nou fè ti kòb. Dezyèmman, se li menm nou manje tou, paske nou pa gen kòb pou achte vyann, e pwa a se vyann nou. Se egzakteman sa yo di. Efektivman, se pwoteyin. M di, Benndayi, M te kwè Bendayy se pou koton l konn prete nan zòn nan, paske te gen yon filati. Li di, wi, yo prete nou pou koton, men an reyalite, yo konnen se pwa ki enterese nou, yo prete nou nan pwa tou pou nou pa dekouraje pran prè pou al nan koton. Se te leksplikasyon. Efektivman, m mete m an mouvman, nou kalkile konbe kòb e pou gwoup la, paske se yon gwoup ki te ase gran, e nou wè ke t ap bezwen apeprè 40 000 dola ameriken alepòk. Nou bay yon konferans de près, n al bay li Pòtoprens. M pa janm bliye sa, n al bay li nan, lè sa a te genyen, kòman dit-on sa, tèl bagay de commerce, kounye a l gen yon lòt non, men se la nou te fè bagay sa, epòk sa a, biwo sa a te toujou nan Bisantnè la, aktyèlman pa gen Bisantnè ankò nan sans yon lòt. E lè n anonse li, ou pa fè yon ide kòman moun, diferan moun laprès vini, bagay sa a fè yon gwo tole. M ap sonje bagay ki di, e mon vieux, le lendemain, m jwenn yon apèl telefonik de la part de ansyen kanmarad nou te lekòl ansanm, e ki di nou, Paul gen kèk tan nou pa wè w, men nou chita nou pale. M ale. Yo montre m ke yo, y ap dirije yon ti ONG ki resevwa lajan isi e la nan men BID e nan men lòt bagay tou, lòt òganizasyon tou. Èske w panse ou ta ka òganize nou yon reyinyon avèk gwoup peyizan, n al Gonayiv, n al pale avèk yo, n al wè de quoi il s'agit? M di non, pa gen pwoblèm. Ceci dit, ceci fait, lè mesye yo fin pale avèk gwoup yo, yo santi ke yo gen ase respondong pou yo di Paul, n ap boule, n ap fè w jwenn 40 000 dola. 40 000 la ke yo te gen nan kès yo deja pou diferan aksyon de devlopman e ki aparamman te gen yon sètèn disponibilite. Men mesye yo konnen ke moun, lajan ke y ap jere a, ke se BID, ke se USAID, yo p ap kontan si yo prete nou lajan sa a, paske yo pa nan prete pou agrikilti. Men, nèg yo pran chans yo, yo fè nou jwenn kòb la, nou fè prè a, nou fè distribisyon an selon sèten kritè, se pa bezwen rantre nan tout bagay sa yo la kounye a, e nou monte yon sistèm de kontabilite, e avan le 20 desanm, tout pwa, tout moun ki te la yo gentan jwenn dekwa pou yo plante, e disi mas, tout pwa gentan keyi. Paske nan 3 mwa pwa ap bon. Deja depi fen fevriye, m kòmanse wè pwa vèt ap manje. Men apre sa, gen bagay pou yo seche, pou y ap vann, kisa k ap rete pou semans pou ane pwochèn, kisa k ap rete pou sesi, pou sela. Bon. Rezilta, disi avril, tout moun te gentan remèt kòb yo, paske yo te gentan vann pwa. E mwen menm, fen avril, m parèt Pòtoprens, m remèt 40 000 dola. Lè m remèt 40 000 dola a, mesye nan ONG yo, m gade figi yo, m wè tout moun sezi. M di, sa k pase nou sezi a? Gen moun anndan k panse ke se yon lajan k te pèdi. Ke se yon bagay yo pa t ap janm jwenn. M sipoze ke ceci dans la pure tradition de la corruption ki gen nan peyi a, pwobableman. M di, mesye, se pa politik non m vin fè avèk nou. Se yon koze manje nou vin pale paske pa gen manje nan peyi a. Moun yo pa t kapab jwenn lajan pou yo kapab plante, yo te bezwen yon kredi, yo jwenn kredi a, yo fè pwodiksyon an, yo vann pwodiksyon an, yo remèt kòb la, e mwen menm m pote kòb pa nou, e si m te prete nou an. Vwala kòman tout a kòmanse. Men, il se trouve que FAO, se Food and Agricultural Organization, FAO, Òganizasyon Nasyonzini ki gen responsablite l pou le domèn agrikòl, tande sa k pase a. E lane daprè, FAO rantre an kontak avèk nou pou di nou èske eksperyans ke nou fè dans la basse plaine de Gonaïves, nou ta soti pou refè li e dans la vallée de l'Artibonite, e prensipalman sur trois petits périmètres irrigués ki twouve yo à la petite rivière de l'Artibonite et à Verrettes. E nou di, bon, sa enterese nou, paske nou kwè ke koze manje a se yon bagay ki enpòtan. Yo di, bon, e yon sèl bagay, nou p ap fè l nenpòt ki jan non konsa. E nou genyen yon pakè teknolojik, rezilta de rechèch syantifik ke Chinwa, m sipoze se Taywanè, te fè nan zòn ODV a, e kote yo te rive detèmine konbe e ki semans, et ce sont des semences améliorées, e ki kantite dlo, ki kantite sesi, X, Y, Z, se sa pakè teknolojik la ye. E nou menm, nou gen kòb disponib pou nou pèmèt peyizan an achte le paquet technologique avec l'espoir que y ap ogmante pwodiksyon, y ap fè kòb yo, ap gen plis manje disponib nan peyi a. O, se gwo koze. E yo di nou, avan nou kòmanse, n ap fè vini yon ekspè fransè ki fò nan matyè la, nan matyè de kredi agrikòl la, paske misye ede fè bagay sa nan plizyè lòt peyi dans le tiers monde ki bay bon rezilta. N ap mennen misye pou eksplike w kòman yo menm yo fè kredi a. E nou gon lòt ekspè FAO k ap asiste w pou nenpòt ki lòt bagay ke w ta bezwen. An avan! Vwala kòman bagay yo kòmanse. E se t on kesyon de prete lajan, se pa sèlman nan pwa. Pwa l ap pran 3 mwa, men se te prete lajan tou nan diri. E diri a t ap bon sou 5 a 6 mwa. Moun yo, ce sont les paysans traditionnels k ap travay tipikman sou mwatye kawo tè. Donk, nou pa dans la grande propriété. Ce sont des petits propriétaires. E gen de nan yo ki pwopriyetè, gen nan yo ki kwè ke yo pwopriyetè, paske gon pwoblèm de kadas nan peyi a. Gen nan yo se lwe yo lwe tè, gen nan yo, bon, gen tout sòt de koze, paske ou nan yon sistèm tradisyonèl non òganize. Trè enpòtan pou nou retni bagay sa. Natirèlman, tout bagay sa yo te an afè avèk dè tè plat, irige. Sa, se te yon kondisyon enpòtan. Paske si pa gen dlo, bagay la pa ka mache. E nou sou dè tè plat irige. E poutèt sa, m ap pale de Ba Artibonit e Plato Santral, paske Plato Santral la, menm si l ti kras pi wo, men gen yon pakèt tè plat. E osi enpòtan tou, paske l'irrigation de la vallée de l'Artibonite, se nan ba Plato Santral la kòmanse. Se nan lac de Péligue, wi, l kòmanse. Donk, tout bagay yo ini. Pa bliye ke bagay sa kòmanse sou Estime, li kontinye sou Madlwa. Men jouk kounye a, ke m ka di nou sa, tout plan k te genyen irigasyon e drenaj, li poko janm fini non. Sa di ke bagay Estime te panse e vizyalize a, pa met nan tèt nou ke tout fin fèt a 100%, se pa vre non. Paske apre Madlwa, pa gen anpil bagay ki fèt pou kontinye. Gen de twa bagay ki fèt, men fondamantalman, non. Donk, sètadi ke il y a encore du travail à faire. E dlo a, natirèlman, flèv la, se an Dominikani li soti. Li rantre nan peyi a, nan ba Plato Santral, lè fini gen lak atifisyèl ke yo kreye nan zòn Mirbalè. Lak la kreye, an prensip, pou satisfè de objektif. Youn, se kenbe dlo a o moman lapli pou ke ba Atibonit lan pa gen twòp dlo. Paske si gen twòp dlo, li pa bon. Paske pou jwenn kantite optimòm nan, nan yon pwogram dirigasyon, gon kesyon de la quantité optimale d'eau et d'air. E fò plant la respire tou. E dezyèmman, fò, si dlo a rantre pou irigasyon, fò gen yon sistèm de drenaj tou pou fè dlo a soti. Tout de bagay sa yo ale ansanm. Donk, lè lapli ap tonbe, ou kenbe dlo a, e ou lage dlo a lè gen peryòd sèch, de fason ke ou gon sèten kantite dlo ke w bezwen dans le Bas Artibonite, kote gen près de 50 000 kawo tè k ap pèdi lavi yo, ke avan pwogram sa yo te fèt, e se pou te sa ODVA te kreye, e se te pou transfòme yon kantite ekstraòdinè de kawo de tè ki te la, e lè lapli tonbe, lè gen twòp dlo, se moustik, se palidism, e lè lapli pa tonbe, se la sechrès, lè fini tè pa ka bay. Donk se te yon jan kòman pou kontwole ki kantite dlo ki disponib a tou moman pou ke tout ane a, tè sa yo te ka bay manje. Vwala, se sa. Donk, lè w ap gade ODVA, se te yon pwogram dabò d'irrigation et de drainage. Gen lòt bagay, men se te premye bagay. Ki kote Plato Santral rantre? Se yon kesyon de kòm ou kenbe dlo a. Donk, si w met kèk tibin, l ap pwodui elektrisite. Men, le plan original, elektrisite a, se te à des fins de produire suffisamment d'énergie pou ponpe dlo sur tout le plateau central. De fason ke Plato Santral la ka fè manje. Donk, sètadi ke Péligre, ke se nan faz irigasyon, ke se nan faz enèji, ki li menm pou irigasyon tou, ou pa bezwen tèlman enèji a pou vale de Latibonit lan, paske l ap desann de yon nivo pi wo, pi ba, donk ou pa bezwen fòs, dlo ap pase pou kont li. Men si w ap genyen pou voye l sou lòt kote ki bezwen ponpe, ou bezwen enèji a. Donk, kesyon de pwodiktivite, de pwodiksyon elektrik, production de l'énergie, et à partir de Péligre, dans ses origines, c'est un projet rural. Li pa yon pwojè iben. Donk, pwojè elektrisite a, lè l vin fèt an 1970, 71, gouvènman ki la a vin transfòme bagay sa an yon pwojè iben pou voye l sou Pòtoprens e pou ka alimante enèji ba des industries de manufacture légère ka pwal ekspòte. Se nan sans sa a ke plato a, mwen kwè, pèdi opòtinite orijinal yo te genyen. Donk, m panse ke moun ki t ap panse bagay sa yo pou gouvènman Estime a lepòk, sa yo te gen nan tèt yo, se sa m ap eseye pale nou la a kounye a, ki poko janm fin reyalize nèt. E menm sa k te reyalize a, jodi a, li pa menm egzekite de la fason kòrèk. Donk, mwen menm, lè m rantre e bagay sa kòmanse vrèman vin efektif pou nou, koze kredi agrikòl FAO a, nan zòn 88. Lè m ap analize les premiers résultats, donk sètadi ke lajan prete, nou veye premyèman pou ke peyizan yo met lajan an nan achte pake teknolojik la, ke lajan an pa ale nan fè vèy pou moun ki mouri, nan fè batèm pou timoun ki fèt, paske tout bagay sa yo la tou nan tradisyon an. Nou veye bagay sa yo, e peyizan li menm l ap veye li, se li an premye moun k ap ede nou veye, paske nou menm 5 ou 6 ou 7, 8 moun k ap travay, nou pa ka veye tout moun sa yo. Se peyizan menm ki pou veye. E kòman sa te fèt? Lajan an pa al prete de fason endividyèl. Li prete sou yon baz ke nou te rele de kredi solidè. Sa sa vle di? Nou mande moun yo pou reyini antre moun ke yo konnen, moun nan zòn yo, pou yo fòme de gwoup. Si gwoup la gen 4 moun, e ke gen youn ki pa peye, lòt 3 yo ap peye pa l la. Donk, bagay sa a mete an aksyon yon sitiyasyon kote gon leadership k ap kreye pami 4 moun yo, e leadership sa a, li ede chwazi moun an ki li fè konfyans. Paske nan kredi, se toujou bagay sa, wi, se konfyans. Le mot crédit, se sa vle di, se, si m ba w kredi, paske m fè w konfyans, wi, m fè w konfyans ke w ap prete kòb la nan men m, ke w ap remèt li. Ok? E, donk, yo chwazi antre yo, gen de gwoup ki 4, gen de gwoup ki 6, gen de gwoup ki 10, men m ap twò vite di nou, nou wè ke lè gwoup la twò piti, sa kreye pwoblèm. Paske si gen youn nan yo ki pa peye, li mete yon fòs kote twò di sou lòt ki vle peye yo, e yo kap pa kapab. Donk, yon gwoup ki gen 3 moun, li bay difikilte. Men konsa tou, si gwoup la gen 8 moun, li bay difikilte tou, wi, paske plis gen le nonb de moun anndan gwoup la, plis li difisil pou lidèchip la egzèse tout bon. Donk, ou rive yon kote, gon ekilib ki fèt ant lè de ekstrèm, dans la mesure que memwa m fonksyone, m sonje ke lè li 5 ou 6, se gwoup sa yo ki bay meyè rezilta. Lè li 5 ou 6. Si gen youn ki fè defo, gen ase moun ki pou met ansanm pou rezoud pwoblèm nan, men si li twòp tou, gon pwoblèm de mete tout moun o pa, o two e o galon. Donk, kesyon de disiplin. Donk, bagay sa, se te yon eksperyans enteresan. Men bagay k ap vin pi enteresan, se lè n ap analize les résultats. Paske nou fè ankèt nan gwoup yo, nou bezwen konnen konbe sak diri, konbe sak pwa, etsetera, etsetera. Lè fini, mwen menm, m ap analize bagay yo. Lè fini, m vin wè yon bagay ki fè m sezi, ki fè m sezi nan sans ke li te difisil pou mwen pou m kwè l. Pa egzanp, nan pwa, apre 3 mwa, pou nou wè ke le rendement à l'hectare, donk sètadi ke la productivité de la terre, li 3 fwa plis sa l te konn ye avan kredi sa a te bay pou te mete yon pake teknolojik adekwa e le kredi pou pèmèt moun yo jwenn aksè a finansman pou akeri pake teknolojik sa a, yo pwodui 3 fwa lavalè sa yo te konn pwodui. M ap di w franchman, lè m wè bagay sa, m di men, èske gon pwoblèm ki pase la nan done m yo? Paske, antank ekonomis, m te plis abitye avèk kesyon endistri, avèk bagay e sèvis. Pou pwodiktivite ta ogmante 3 fwa lavalè dans l'espace de 3 mwa, se yon bagay m pa janm wè. M di, men èske sa m wè a se sa? Ok. Apre revize, revize, nou wè ke se sa l soti. Lè lè vini pou nou fè l nan diri, nou wè menm bagay la tou. Lè sa a, mwen menm, mwen mande FAO reyinyon. M di FAO, tann yon bagay, men kisa m jwenn, m ta renmen konnen kòman, kisa nou panse sou koze a. E m pa janm bliye sa, se te, m kwè misye se te yon Danwa. Misye di, Mesye Latortue, done w yo kòrèk. E sitiyasyon ke w jwenn nan, se la situation typique dans les pays pauvres et non organisés. Donk, lè w fè sa, ou pote yon bagay konsa, men kisa w jwenn. Donk, lè m gade koze a, m di, men, se yon koze enpòtan. Si ceci est vrai, si nou konn kòman pou nou òganize tout vale a, paske menm se sou le petit périmètre a. Answit, nou konnen ki plan ki te genyen pou le plateau central. M gade kantite tè ki la. M di, men, si tout tè sa yo jodi a ka bay 3 fwa la valè, grangou ka kaba nan peyi sa? N ap gen ase manje pou tout moun manje. Or, il était toujours clair pou mwen, m ap pale w de bagay ki gen prèske 40 an, ke pwoblèm grangou a, se li ki te fondamantal. E jodi a, pwoblèm grangou a pi di toujou ke gen 40 an de sa. E ben jodi a, pa grangou sèlman, moun yo pa gen dlo pou bwè. E se youn nan pati nan kriz la. Kriz la se yon kriz ki gen diferan fasèt, men si koze ekonomik lan pa ka rezoud, ou p ap ka rezoud pwoblèm kriminalite a, non. E m konn tande moun ap pale ann Ayiti, lè y ap panse a koze ekonomik, yo wè bagay yo sèlman an tèm finansye. Men fè atansyon, koze ekonomik la, se dabò la pwodiksyon, wi. Se pa ke finansye a pa enpòtan, li ekstrèmeman enpòtan. Men se la pwodiksyon. Donk, si nou jwenn yon jan pou peyi a ka manje, ka pwodui plis manje, nou deja an wout e an vwa de solisyon. M pa di solisyon final, an vwa de solisyon. E sesi di, e 3 fwa la valè a, an konparezon a sa k te konn fèt anvan, men m ta renmen nou wè ke fòmidab, yo bay dans un cadre restreint. Sètadi ke d'un cadre kote les changements de structure tout bon poko fèt. Poko gen kadas, sètadi ke poko genyen sekirite an tèm èske tè a se pa m tout bon oubyen l pa pa m tout bon, o bagay sa se yon bagay ki enpòtan, se yon paramèt ki enpòtan. Èske gon moun ki ka parèt devan n kounye a ke l ap pwodui ki di se pa m li ye, rale kò w ban m pase? Nou konnen bagay sa yo fèt vrèman tou. E li e 3 fwa la valè, menm lè nou poko fin montre moun nan tout moun konn li e konn ekri. Paske montre li e konn ekri a, se yon bagay ki enpòtan, paske ou pa ka jwenn, ou pa ka mete yon agwonòm sou chak mwatye kawo tè, donk fò gen enfòmasyon ki pral bay pa ekri e tout bagay sa yo, donk fò moun nan ka li. Poko gen pyès bagay ki fèt o nivo de la sante. Paske si moun nan malad, li pa ka travay. Donk, gon pakèt bagay ki poko fèt, moun nan ap travay sou mwatye kawo tè. Kisa k ta ka pase si tipikman kounye a yo, moun yo ka met ansanm pou yo fè de koperativ e ke 5 moun ka met ansanm pou yo travay 2 kawo tè edmi, ou 10 moun ka met ansanm pou travay sou 5 kawo tè, ki chanjman sa ka bay de plis? M pa konnen, piske l pa fèt. M poko konnen. Men sa m konnen, sè ke 3 fwa la valè a bay à l'intérieur des structures surannées. Donk, mwen si ke si estrikti ap chanje e yo chanje de fason byen panse e de fason byen atikile e de fason byen egzekite, mwen si ke pake teknolojik sa a ap bay plis ke 3 fwa lavalè. Èske se 4 fwa? Èske se 5 fwa? Èske se 6 fwa? M pa konnen. Se yon pwoblèm kantitatif. Nan pwen ki di ke l ap fèt d'un jour à l'autre, nan pwen ki di ke li p ap yon mouvman pwogresif. Sa m konnen se ke c'est possible. Se sa m konnen. E sa mande yon òganizasyon, sa mande pran o serye ke n ap travay pou bay 12 milyon moun manje, e sa mande tou ke si nou ka pwodui plis ke sa nou bezwen, nou gen de kwa pou ekspòte. E l'exportation est importante. E ke moun pa di m li pa posib. Kilè m di nou sa k ap pase jodi a? Dyaspora, gon pakèt moun ladan yo ki gen kòb nan men yo kounye a, ke yo Chicago, ke yo Boston, ke yo an Florid, gon seri de manje lakay yo bezwen manje. Si yo jwenn achte l, y ap achte l wi. E sa ap fèt la kounye a. Gen moun k ap achte, k ap plante pitimi chandèl, k ap fè farin pitimi chandèl pou al vann nan sipèmache kote dyaspora ap achte. M bay egzanp pitimi chandèl la, men ka gen yon pakèt lòt egzanp tou, gen yon pakèt lòt ke m pa konnen, e pou nou konnen li, fò gen rechèch ki fèt pou nou konnen kisa k ap vann nan sipèmache, nan zòn kote dyaspora ayisyen rete. Bon, e ki pi rèd, se pa yon kesyon dyaspora ayisyen sèlman, nou menm, nou fè pati don pèp karibeyen. Sa n ap manje a, se li menm Gwadloupeyen an renmen tou, wi, se li menm Trinidadyen an renmen tou, ka gen varyasyon. Men, lè yo jwenn sa w fè a, yo kontan, yo vle l, yo tounen vin achte l tou. Donk, sa di ke genyen yon potansyèl dekspòtasyon e nou gen tè pou li. Sa se youn. An nou soti nan kesyon dyaspora a li menm. Yon peyi ki gen yon klima twopikal ki nan zòn Karayib la, gen yon seri de fwi e legim, se pa tout kote ki ka fè l. Ou si yo fè l, yo pa fè l osi byen ke nou. Alò, lòt jou m t ap pale de kesyon de zaboka a, kòman le Mexique ap pwodui dè milye, sa di ke ap ekspòte Ozetazini dè milya de dola pou ap vann zaboka. 3 milya de dola lan, se yon koze enpòtan. E lè m ap gade zaboka meksiken yo, yo pa kanmarad zaboka Ayiti yo, non. Donk, yo pa kanmarad zaboka ki soti nan Karayib la, paske se yon kesyon de mikwoklima, an pati, an pati. Lè m ap gade zaboka ke m wè k soti nan zòn Tènèv, zaboka ki soti nan zòn Plato Santral, zaboka ki soti nan zòn Ènri, e m sipoze gen anpil lòt kote nan peyi a tou, di pwennvi kalite, yo siperyè a sa Meksiken yo genyen. Bon, pa Meksiken yo, yo bon pou fè gwakamole, nou konn sa gwakamole a, so, yo kraze zaboka a, lè fini moun y ap manje li, on premye mete l sou ti bagay potato chip e bagay konsa. Ok, that's good. Nan pwen pwoblèm nan sa. Men zaboka ki vin yon bè nan bouch ou, se pa yo sa. Di mwen sa m wè yo, se pa yo sa. E donk, met nan tèt ou, yon koze tankou zaboka k ap fè chemen sur le marché international, paske li gen grès, men li pa gen kolestewòl. E li gen gou bè. Donk, si w gen yon bon bagay, ou konn kòman pou pran swen bagay sa, kòman pou fè maketing ni. M ap di w yon bagay, yon grenn zaboka nan lari San Juan, Pòtoriko, pi piti l vo se 3 dola ameriken, yon grenn nan, e lè rate li konn rive jiska 5 dola. E ki moun ki kaptire bagay sa a? Ce sont les Dominicains. Les Dominicains yo toujou kwè nan kesyon de pwodui manje a. E yon kou gouvènman ankouraje yo fè sa tou. E nan chak kafou anba limyè bò isi a, Dominiken k ap vann, k ap vann zaboka, k ap vann yanm, k ap vann patat, k ap vann yon seri de bagay. Donk, le marché existe. E m sipoze ke si nou konn kòman pou nou fè l Miami, petèt li ka pa ka fèt anba limyè elektrik, men li ka fèt yon lòt jan, paske peyi a òganize d'une autre manière. Donk, mwen menm, m pa genyen dout nan tèt mwen ke si nou konn kòman pou nou òganize nou, e ke si jamè nou ka fè ke òganizasyon sa a rive e dlo rive sur les terres, e m ap pale sèlman le Artibonite, Artibonite, sètadi ke de l'Estè jiska Senmak, jiska Pon Sonde, plis ou mwen, du nord au sud, e a lès, ale jouk Vèrèt, se yon pakèt bagay. E dire ke gen de kote, tout travay irigasyon e drenaj la poko janm fin fèt. Gen de kote li poko janm fin fèt. Gen de kote, si yon moun ap pran, ou wè kot Pon Sonde ye, Pon Sonde, en allant vers l'ouest, genyen yon ouvraj ke peyizan an rele Salifoudre, men an reyalite, yo kreyolize non bagay la ki an anglè, ki rele Sali Floodway. Traduction française, le chemin de l'irrigation de la rivière Salée. Rivyè Sale a, sa l ye, petèt m pa konnen. M pa konn si se 100 ou 300 mèt en aval du pont Sondé. E le fleuve Artibonite gen tandans pran de chemen. Yon chemen ki genyen yon exutoire e a Grann Salin, e yon lòt chemen a goch ki pa genyen yon exutoire. Donk, si pa gen yon exutoire, li di pa gen yon kote pou l al tonbe nan lanmè. E lè sa rive, dlo a gaye. Si dlo a gaye pandan twò lontan, gen twòp dlo, ou pèdi tè sa yo. E m ap pale de 5000 kawo tè, ke jodi a se li menm nou rele la cinquième section rurale de Saint-Marc. Moun nan peyi a pa konnen non, men tout moun Senmak konnen. Paske gen anpil moun Senmak se la yo soti. E donk, kisa ki fèt? E les travaux pensés, n'est-ce pas vrai, dans le cadre de travail estime yo, yo di ke lè w rive nan pwen sa a, yo monte yon enfrastrikti ke le non officiel se yon déversoir. Yon déversoir, li parèt tankou yon baraj, men se pa yon baraj tout bon. Anfen, wi, li bare dlo a un peu, men se yon baraj ki pou devye dlo a vers la droite pou l ale kote ki gen exutoire la, ki se Grann Salin. Men, lè lapli tonbe, sa vle di avril e septanm, oktòb, avril, me, septanm, oktòb, se 4 mwa. Si genyen anpil dlo e ke dlo a depase, dizon, 700 mèt kib pa segonn, e devèswa la pèmèt yon pati ale vè lagoch pou al irige prèd 5000 kawo tè ki dòdinè pa jwenn dlo. E gen travay ki fèt avèk peyizan, yo di yo, lè n ap konstwi kay nou, konstwi kay la sou yon pilye, m pa konn kòman nou rele sa, èske se li ki rele pilori a, m pa sonje. Konstwi kay la pou l pa a menm le sol, ke planifikasyon ki gen la, an atandan, pwal genyen inondasyon omwen 2 fwa lan, antre avril, me e antre septanm, oktòb, e inondasyon sa a fò w pare pou l pa al kraze kay ou, e dlo a pa gon kote pou l soti, men kite l la, E l ap pral rantre nan tè a ti kras pa ti kras, ti kras pa ti kras, e se sa ki irigasyon an nan. Donk, lè tè a fin absòbe dlo a, lè sa w al plante. Bon, l ap fèt paske pati travay sa a poko janm fini pou rive, pou mennen vè yon lòt egzitwa, yon lòt bagay. Donk, se bagay sa a m te anvi pale avèk nou, e si n konnen kòman pou reprann koze sa yo, e n a wè ke mansyone nou ke gen de ouvraj, non orijinal la se an anglè li ye. Mwen kwè ke an pati se paske bagay sa yo, planifikasyon bagay sa yo te fèt depi sou okipasyon amerikèn. Paske estime dire 4 an. Travay sa yo mande tèlman preparasyon, nan pran tan pou fè bagay sa yo an 4 an, lè pou kòmanse egzekite non. Paske dlo pa nan jwèt a moun, sa di ke si w pa ka, se nan afè avèk dlo d'un fleuve. Donk se gwo fòs. Se gwo fòs. Gen de kote, bagay la, gen de moman, dlo ap vini au rythme de plus de 700 mètres cubes par seconde. Se pa ti tenten li ye non. Al mande enjenyè ki konn koze dlo. Bagay sa, ou ka inonde tout yon peyi si w pa konn kòman sa w ap fè. Donk, mwen m panse ke gen plizyè bagay ki enpòtan. E sipozon ke avèk de refòm e de pwojè ki nan men de moun ki konnen. Lè m di moun ki konnen an, fò gen enjenyè, fò gen agwonòm, fò gen planifikatè, fò gen ekonomis, fò gen moun ki konprann maketing, fò gen moun ki konprann, ki ka fè rechèch, fò gen moun k ap fè kontabilite a byen, etsetera, etsetera, etsetera. Bon, c'est le travail qu'il faut faire. M ap pale jodi a pou Ba Artibonit e le Plateau Central, men se nan tout peyi a gen diferan kote pou al fè travay sa yo. Donk, mwen menm, mwen kwè koze de grangou k genyen an, se yon kesyon de peyi dezòganize. E nan pwen rezon pou yon moun kontinye avèk yon peyi dezòganize, e ou bezwen yon lòt tip de politisyen, ou bezwen moun, se pa vòlè pou yo vin vòlè, se òganizasyon nan peyi a, se ouvè pòt pou mennen plis moun lekòl, se ouvè pòt pou peyi a gen plis agwonòm, pou l gen plis medsen, pou l gen plis enjenyè. Ou pa ka rete nan yon sitiyasyon kote lè yon moun konn fè yon bagay, lè fini, se kouri w ap kouri avèk li paske ou jalou. Ou pa gen bagay, ou pa ka fè nan bagay sa yo. Donk, sa mande yon lòt mantalite. Mwen, m panse ke sa k ap pase jodi a anndan peyi a, se yon opòtinite tou pou fè moun wè un peu plus clair, pou ke nou kon travay de lòt fason. Donk, gon konsyantizasyon pou fèt. E m panse ke, dans la mesure ke nou menm nan MAK la, n ap fè bagay sa, n ap reyini avèk diferan moun k ap pale de diferan bagay. Jodi a, nou pale de agrikilti, bon, petèt yon lòt jou, yon lòt moun ka pale de dlo potab. Paske moun yo swaf tou. Moun yo swaf tou. E m ap raple mwen, epòk ke m te nan UCG, m pa konn si nou sonje kisa UCG a te ye, se te yon ti biwo ki te genyen nan biwo premye minis lan, ki te kreye nan zòn 95, e ki t ap fonksyone avèk fon BID e fon Bank Mondyal. E te gen yon pwofesè e ki te fèk fin fè doktora li, e an Frans, mwen kwè, ki vin apwoche nou, ki di ke l ap fè yon rechèch nan Site Solèy, e pou gade kesyon de dlo potab, e li te bezwen yon apui finansye, e pwojè a te genyen yon ti lajan ladan li kote nou te ka fè sa. Li prezante yon pwojè, nou gade li, nou wè ke bagay la te byen konsi, e ke sijè a te enpòtan, nou jwenn finansman an pou li, e lè l fin fè pwojè a, li voye rezilta yo pou nou. E m ap li rezilta yo. Youn nan bagay, youn nan rezilta ke l te jwenn, e m p ap janm bliye sa, e tipikman, li di ke la moyenne des familles nan Site Solèy, yo depanse apeprè 20% de lajan ke yo genyen an pou achte dlo. Ke se swa dlo pou bwè, dlo pou fè manje, dlo pou netwaye kay, dlo pou fè twalèt, 20% nan revni yo ale pou achte dlo. Mwen, lè m gade bagay sa, m di, mezanmi, nan kisa m ye la? E m gade travay la, travay la te byen fèt. 20%, lè yon fanmi ap depanse 20% nan revni l pou achte dlo, se yon kalamite. Konbyen l ap genyen pou l depanse pou l manje? Konbyen l ap genyen pou l depanse pou transpòte l si l ap travay yon kote? Konbyen l ap genyen pou depanse pou l peye kay? Donk, e sa se yon sinyal de grande pauvreté et au niveau de la famille et de grande pauvreté au niveau des infrastructures sociales ki pou pote dlo ba moun nan. Paske kote yon moun ka viv yon semèn san manje, ou pa ka viv yon semèn san bwè dlo non. E kote moun nan, lè l t ap viv ki kote sa, an zòn riral, li voye timoun al chèche dlo nan sous. Sa se yon lòt kalamite tou, paske se tifi yo bay fè travay sa a. E tifi a gen defwa pou l fè l 2 fwa pa jou. E timoun yo konn gen 9 an, 10 an, 12 an y ap fè travay sa a, pou yon bokit pote. Sa vle di pitit la pa al lekòl e fanmi an dakò pou l pa al lekòl pou l fè travay sa a. Ò, fanmi an ta renmen pitit li pwogrese tou. Donk, sa sa vle di, lè timoun nan se sa l oblije fè kòm kontribisyon n o tach familyal, an menm tan ou kondane pitit sa a la mizè e ou kondane pitit pitit li la mizè tou, paske se lekòl li te dwe ye. Donk, lè yon moun ap gade tout koze sa yo, travay ki gen pou fè pou met, se pa sèlman manje, mete dlo potab akseptab o nivo di peyi tout antye, se yon gwo travay li ye, se yon travay k ap pran plis ke 25 an wi pou fè. Si w ap gen pou mete tiyo toupatou pou kapte dlo, etsetera. Mesye, m sèlman ap eflere avèk nou kantite travay gen pou fèt pou peyi a an mach. M poko kouvri menm 20% travay gen pou fèt la. M poko pale de lekòl, m poko pale de sante, m poko pale de sekirite, m poko pale de konstriksyon kay, m poko pale de sistèm finansye. Mesye, mesye dam, vwala le vrè travay ki pou fèt nan peyi a pou chanje peyi sa. Donk mwen kontan ke nan Mirebalais gen moun k ap panse sou bagay sa yo. M envite nou pou nou kapab rele lòt moun vin pale de diferan bagay, paske fòk nou mete de moun konsyan de travay gen pou fèt la, paske si nou pa konnen de kwa il s'agit, nou p ap janm kapab fè l. Ce n'est pas facile, mais le chemin est long, mais le plus long chemin commence avec le premier pas. Merci beaucoup. Mèsi, doktè Latortue. E rapidman, jan nou te di li, e ou menm ki gen kesyon, ou kapab leve men ou, epi apre w ap unmute tèt ou pou w kapab poze kesyon an, e n ap fè li nan lòd avèk disiplin. M pa konnen ke si doktè Alain gen yon kesyon, paske m wè yon men. Wi, mwen gen kesyon. Wi, mèsi, prezidan. Bon, m ap di doktè Paul, mèsi bokou. Se yon gwo plezi pou nou, pou m wè li la apremidi a. Donk, mwen kontan anpil, mèsi bokou. M pwofite te envite plizyè lòt moun ke m konnen k ap enterese e ki abitye travay menm jan avèk mwen, avèk doktè Paul. Donk, nou, m envite minis Thomas, minis de lagrikilti, m envite minis Brédy, m envite doktè Francis, m envite minis Germain, minis lanviwònman. Yo tout la e k ap tande. E donk, doktè Paul, e Bon, m pa etone. M pa etone. Donk, se konfime m konfime sèlman. Men m te kontan aprèmidi a, ou te pale de pwodiktivite. M kontan tou, ou te pale de enpòtans du lac de Péligue, du fleuve de l'Artibonite ki gen kapab ede nou fè anpil bagay nan 2 depatman sa yo, paske dlo a sòti kanmenm nan Plato Santral pou l rive nan Ba Plato pou l rive nan Latibonit. Donk gen anpil travay. Mwen kontan tou paske du fait ke w di ke, bon, prezidan Estime te kòmanse l, men 4 an pa t sifi. Donk nou gen anpil travay ki pou fèt aprè. Mwen kontan tou ke w te pale de fwi e legim, kote ke gen anpil peyi de Karayib la ta renmen viv de nou menm, de fwi e legim Dayiti. E m kontan tou ke ou te pwente la kesyon de rivyè de Lestè. Donk, m gen 2 ti kesyon sèlman. Nan fwi e legim yo, kòman w wè nou kapab pwofite de sa, tandiske kan nou konnen ke Matinik e Gwadloup, akoz de klòdekòn, pa kapab pwodui fwi e legim pou l voye an Frans, paske yo entèdi tè yo a pou 25 an, e ke yo menm yo konsome 100 000 tòn de fwi e legim, y ap chache yo Ayiti, kòman w kapab ede, ki panse, kijan ou kapab ede nou brase lide pou nou kapab leve defi sa, paske gen kòb k ap tann nou. E Matinik sèlman gen plis de 40 milyon dewo k ap tann pou yo achte pwodui nan men Ayiti. Dezyèmman, gen kesyon de rivyè de Lestè la, sa toujou rete yon pwen dentèwogasyon pou mwen, m pa konnen, paske m konnen ke te gen yon pwojè kote ke ou bare dlo a, e rivyè Lestè a pou fè l fè dwat, epi lè sa l kapab kouri rive jis sou wout pou al Gonayiv. Donk, ki bò bagay sa ye, ki jan nou kab, epi twazyèm bagay, sèlman m t ap di se. Kite m reponn youn pa youn pou ou, lè fi twazyèm ou la fè l. Kite m ale, si se pa sa, m p ap sonje yo. Ban m di w yon bagay. Pou kesyon de lajan ki genyen pou nou vann fwi e legim Matinik e Gwadloup, sa di ke il fo ke genyen des marketers, sètadi moun ki konprann marketing, e ki travay sou bagay sa yo, ke se swa dan leta ou ke se swa dan le prive, pou etabli les canaux de communication, pou etabli kòman bagay yo ap transpòte, etsetera, etsetera. Donk, se yon kesyon, sètadi ke si mache a deja la, se nou y ap tann, mezanmi, se mete men a la pat. Se kòman pou nou òganize nou, pou nou anplwaye moun ki konn fè travay la. Èske bagay sa yo se nan avyon y ap pati? Ki pri pou yo mande? Ki moun Gwadloup, Matinik k ap pral resevwa, etsetera? Sa, mwen kwè ke sa se yon travay dòganizasyon e ke moun anndan Damyen, moun anndan depatman di komès Dayiti e moun nan le sektè prive tou. E se la koze a ye. Epi le respè e de tout règleman dwanye yo pou nou ka rantre san pwoblèm. Ok, men m ap di nou tou, se pa Gwadloup, Matinik sèlman ki genyen non. Si nou pran yon kote tankou Etazini, Etazini, se pa tout lane non, yo ka pwodui sèten fwi e sèten legim. Ò, yo bezwen manje l tout lane. Tomat, pa egzanp. Tomat, e m ap sonje, e gon ete, m te pase li Wharton, Inivèsite Pennsylvanie, e m te la o mwa de jiyè, e moun yo kontan, y ap tann tomat k ap soti New Jersey, paske tomat sa yo te plante pandan prentan, e jiyè ap vini, tomat yo ap pral sou mache a, y ap pral jwenn tomat fre. Paske otreman, tomat yo ap manje se jouk Kalifòni yo soti. Lòt kote Kalifòni, se sou prèske sou lòt kontinan, wi, si w ap gade tan gwosè bagay yo. Alò, ou vle di nou menm nou pa ka pwodui tomat tout tan? Nou pa ka voye tomat fre Filadèlfi, New York? Nou kapab. E pou m bay yon egzanp sèlman, men gen yon pakèt lòt. M ap gade, pa egzanp, e la Grande Rivière du Nord, mezanmi, m pa janm nan vi m manje yon zoranj osi dous ke zoranj Grande Rivière du Nord yo. Mwen, m tèlman sezi, m mande moun yo, se sik nou met ladan li? Yo di m non. Sètadi ke gon potansyèl de bagay ke peyi a ka fè, e nou pa janm rive nan potansyèl sa. Men lè a rive pou nou fè l. Nou kapab. Nou gen moun. E kote nou pa gen moun, moun yo ka aprann. Nou ka fè l. Men fò nou òganize nou. Pwoblèm nan se yon pwoblèm dòganizasyon, ikonpri gen de fwa gen yon pwoblèm de lalwa. Lalwa pa fasilite òganizasyon, etsetera. Donk, se yon kesyon de lòd nan Leta a, e la tâche est possible. Non, la tâche est possible, m pa gen dout sou sa, men yon sèl, une hirondelle ne fait pas le printemps, ou bezwen yon pakèt moun k ap antoure w e pou w kapab fè bagay sur le pays tout entier. Sur le pays tout entier. M ap gade bannann k ap soti nan Nòdwès, se yon bèl koze. Bannann ke m ap wè Sen Rafayèl, se yon pakèt koze. Sa di ke nou kapab fè bagay sa yo. E chanjman ekonomik la mande ke manje a soti anndan peyi a. Ou konn pou ki rezon? Non, premyèman, paske se pwodiksyon. Tout pwodiksyon, ogmantasyon nan pwodiksyon, l ap ogmante PIB ou. Dezyèmman, l ap ogmante kantite moun k ap travay. Twazyèmman, si l pa sot anndan peyi a e ke se aletranje l ap soti, n ap depanse deviz pou bagay nou pa ka fè. Li pa fè sans. N ap depanse deviz, n ap depanse deviz pou bagay nou ka fè. Se yon pwoblèm. N ap depanse deviz pou bagay nou pa ka fè e ke nou bezwen. Sa m konprann li. Men yon bagay ke nou ka fè, lè fini n ap depanse deviz pou li, se yon gaspiyaj. Gade sa k ap pase jodi a, a prè de 4 milya de dola ke dyaspora ap voye pou fanmi yo nan peyi a. Men m konnen yo voye lajan an, se pou moun yo ka manje, pou moun yo ka al ka doktè, pou moun yo ka peye lekòl, ceci est vrai. Donk nou menm kisa n ap fè? Nou chita sou li, lè fini n ap enpòte bagay sot Sendomeng? Bon, kisa pou nou fè pou bagay sa vini anndan, pou ogmante pwodiksyon peyi a? Premyèman, pou kreye plis pwodiksyon, dezyèmman, plis anplwa, twazyèmman, pa gaspiye deviz e jenere yon lòt dinamik anndan peyi a. Mwen kwè ce travail est à faire. Ke moun pa di m ke l pa ka fèt. Se yon kesyon de kòman pou n panse bagay yo e pou nou gen yon sistèm finansye ki pèmèt bagay yo fèt yon jan. Ok, sa se youn. Dezyèm kesyon w te poze m nan, se yon kesyon ki gen pou wè avèk Lestè, pou moun pote dlo Lestè. Fò n fè atansyon. Youn nan bagay ke m aprann epòk ke m te nan UCG, pa bliye, rivyè Lestè a, nou wè l sur la route nationale numéro 1, au niveau du pont Lestè. Men rivyè Lestè a soti depi Ti Rivyè Latibonit, se nan mòn Kawo l soti. Men li pase Ti Rivyè, li pase nan zòn Machan. Apati de Machan Desalin jiskaske l al tonbe nan lanmè. E fè atansyon, dlo a pa yon bon dlo non. Paske dlo a, se reyini l reyini, e, kòman di sa, tout dlo de drenaj. Paske w ap fè dlo rantre pou irige. Men fò w fè l soti tou. Fò w fè l soti tou. Donk, se drenaj la sa. Tout drenaj nan ba Latibonit lan, li kòmanse ap tonbe depi Machan Desalin. E koute dlo sa, n ap pase nou anba pon nou wè timoun ap benyen ladan l, timoun sa yo pral gen pwoblèm po wi. Se yon dlo sal ke l ye, se pa dlo sa nou ka voye sou Gonayiv. Sepandan, si w pran pi wo, si w pran pon Sonde, se yon lòt afè. En, e donk, se yon kesyon, e fò n fè atansyon. Kounye a, sou rivyè Lestè la, nan te nan UCG, nou te travay sou rivyè sa a tou, paske, au fur et à mesure ke rivyè a fin depase pon an, an wout vè lanmè, donk sètadi ke l ap pral pase Ti Dedin, e pou l pase akote Gran Dedin, jiskaske l rive nan lanmè, e dlo a gen tandans vin estasyonè, lè fini e li vin kreye yon pwoblèm. Donk nou te oblije fouye rivyè la pou pèmèt dlo a ale pi vit. E donk se nan bagay sa la m aprann ke rivyè Lestè la, apati de Machan Desalin, li pa yon bon dlo. E ke mwen wè moun ap bwè l, li pa bon, bay sa ap bay maladi, moun ap mouri, etsetera, etsetera. Donk, e, men, dans la mesure ke ou bezwen yon dlo pwòp, paske gen dlo pou ta voye pou al irige, bon, se pa Lestè pou pran, fò pran pi wo. Fò pran pi wo kote dlo a pwòp e li ka ponpe, wi, li kapab. Paske depi ponpe pou fè kisa? Pou fè l pase, kòman yo rele ti mòn sa? Peris. Ya, Peris, Paske depi l ponpe l rive Peris, kounye a tout rès la, l ap pral tonbe pa gravite. Ya. Gen moun menm ki panse ke bagay sa ta ka menm travèse vil Gonayiv, li ale joukan pou irige plèn ki nan zòn Ans Wouj. M pa konn si se sa ki bon, m pa konnen. M tande moun di, men m pa ka di mwen menm, m pa konnen, men m sipoze ke gen ekspè nan irigasyon ki ka chita pou etidye koze sa, pou di w ki kote, paske plèn ki ant Lapyè e Ans Wouj la, mwen tande, se tande m tande wi, m pa ka met men m nan dife, se tande m tande, ke gon gwoup de moun ki reyini prèske 500 kawo tè ki mete nan Pitimi Chandèl sèjousi. N a di m si se vre, si se pa vre, konsa m tande. Si ceci est vrai, e ke lajan, e ke bagay sa a se farin Pitimi Chandèl k ap prepare pou al vann nan lè restoran ke dyaspora frekante nan Miami, nan New York, se yon bon bagay. M pa konn tout detay yo non, men m tande son an, m tande son an de la part de youn nan moun k ap fè travay sa, e youn nan moun nan sa se pitit peyizan zòn nan wi, ki ap viv Ozetazini, k al lekòl, ki wè koze yo, ki jwenn apui finansye. Bon, m twouve ke se yon bon devlopman, si se sa. N ap chache konnen, n ap chache apwofondi sa. Yeah. Ebyen, dènye kesyon m nan, paske m pa vle pran bagay la twòp, se lac de Péligue la ki enteresan, paske il est vrai que se akoz de pwojè a li te fòme, men gon bagay ou m t ap tann pou pale de li, se kesyon de pwason ki ta kapab yon gwo avantaj pou nou. Yon gwo avantaj. Paske, il y a plus de 25 ans, bon, daprè tout etid ke n ap fè nan peyi a, nou wè le seul facteur limitant pou elvaj, gen elvaj nan peyi a, se yon kesyon de pwoteyin. E donk, il faudrait importer les protéines de yon seri de lòt peyi, e menm pa, e à partir de soja, soya. E kòm nou pa kapab, nou pa gen yon bon pwodiktivite lè nou eseye plante soja nan peyi a. Donk, e apò pwoteyik sa a, nou te wè ke nou kapab ranplase l pa du poisson. Ke se pwason nou pran nan Latibonit anba a la a, e nan lanmè a, nou seche li, nou moulen, nou antre l nan alimantasyon animal, e poul, kochon, eksetera. Oubyen ke se pwason nan tèt Pelig la la ke nou te pale de sa avèk Mat, men fò nou ta òganize, eksetera, pran pwason sa yo seche, epi mete pwason nan bwat tou, menm jan a lòt peyi, y ap voye vann nou aransò, y ap voye vann nou aransèl, nou kapab mete pwason nan bwat pou nou voye vann moun. Moun ayisyen renmen bon ti pwason. Ya, natirèlman. E se pwason se bon manje. Ya. Ok. Non, epi gen lanmè a tou, mezanmi. Wi. Genyen, m ap di w yon bagay. E, gon gwoup ti mesye ki pechè nan zòn Lakayè. E mesye ap di mwen, gen de moman, pwason ap tonbe sou yo soti nan Kanal di Van. Yo pa gen kapasite pou pran. Yo pa gen bagay pou peche ase pou pran yo. E youn, e si yo pran yo tou, yo pa gen ase refrijerasyon pou kenbe yo. Donk, sètadi ke potansyèl la la, se nou k ap betize, nou pa òganize sa n ap fè a. E pou n òganize li, se pa Leta a sèlman non, fò nou mete sektè prive a. Peyizan se sektè prive tou, wi. Men fò l jwenn aksè a finansman. Pa gen sifizaman daksè a finansman. M pa vle rantre nan koze sa a, mwen m ap gade bagay, jan bagay la ap pase a. M gon ide de kisa k ap pase, men m poko konnen ase pou m pale de li, Men se yon pwoblèm terib, sa ke m kwè ke m wè a, men m bezwen plis, kòman dit-on sa, evidans avan ke m pale de li. Ok. Mèsi. Ok, Polo. Mèsi, mèsi enfiniman. Nou gen Jonak ki gen yon kesyon. Jonak, ou kapab unmute tèt ou e pou poze kesyon an. Jonak, m pa konn si w ap pale, but, men ou still toujou pa unmute tèt ou. Bon. Ok. Mwen kontan e m di mèsi a doktè la pou tout apwòch sa yo vini, kesyon sa yo poze sou Latibonit. Mwen m soti nan ba Latibonit lan. E m pa t janm konsevwa ke nan ba Latibonit lan, lè m te timoun, ke n ap resevwa food for the poor, n ap resevwa care. E bon, se si ke m te wè potansyèl la antanke timoun. Epi, m panse ke sa nou relate la, se de eleman enpòtan. E m kontan ke doktè a di plizyè eleman nou pa òganize, nou bezwen òganize. E youn nan bagay m ta renmen pataje avèk tout moun, tout Ayisyen ki sou gwoup lan la, se òganizasyon an efektivman. Nou, lè m Pòtoprens, m te konn di, m pral nan peyi m. Tout Ayisyen vle ale nan peyi yo. Men se ki bò k peyi yo? Se menm Ayiti ak peyi nou. Men nou idantifye nou a yon kwen kòm peyi nou. Menm nan apelasyon zòn nan, lè nou di nò, nou di sid, nou di lwès, nou di Plato Santral, m panse ke gon bagay ki manke. Nou ta sipoze chak zòn sa yo, nou rann yo de tout otonòm. Sètadi, ba yo yon nivo de jesyon otonòm e ba yo lòt non. De sòt ke nou kapab atribye nou a yon pwovens oubyen a yon eta oubyen a yon zòn ke nou konnen zòn sa a se tèl vokasyon li genyen. Pa egzanp, Latibonit e Plato Santral te kapab yon sèl zòn. Kote nou gen yon òganizasyon kòm yon premye minis nan Latibonit e Plato Santral, vokasyon Latibonit se bay tout peyi a manje e panse a lekspòtasyon. Se si ke nou ta toujou gen yon minis ki depann de yon prezidan a Pòtoprens, men minis sa djòb li, se wè kòman l ka ankouraje o nivo estratejik pwodiksyon k ap fèt pa lokal. E rezon sa ki fè m di sa, bon, se menm bagay la n t ap fè pou le Nò, kreye dot ramifikasyon, pran tout Nò, Nòdwès, Nòès, nou kole ansanm, nou fè yon inite de jesyon separe. Epi avèk tout planifikasyon, tout eleman ki genyen pou fèt, de sòt ke nou gen kapasite pou nou kapab reponn a yon bezwen, kapab gen sa k responsab touris, touris, sa k responsab imigrasyon, imigrasyon, sa k, e menm le Sid la nou fè menm bagay la avè l. Lwès, ou ka di yon nèg se wèsyen, tanpri, nou ta sipoze chanje apelasyon sa yo pou nou fè yon idantifikasyon kote Ayisyen an konnen li byen nan po l, paske l depann de tèl, tèl inite òganizasyonèl ki anndan peyi a. Lè nou fè l konsa, mwen m panse ke minis nou yo, sa di pral gen minis ki depann de pwovens lan, ki de minis de pwovens, ki de lidè, ki demen ki kapab vini dirije peyi a pou fè de relasyon avèk entènasyonal la. Paske jodi a, entènasyonal la gen tèlman menmiz sou pouvwa lokal la, sa fè lakoripsyon. Menm si lè gen inite, ti inite dotonomi yo kapab toujou gen koripsyon, men gen tèlman de ramifikasyon. Pa egzanp, si Pòtoprens nan depresyon kòm li la, c'est le cas aujourd'hui, men nou t ap toujou gen yon des unités administratives ki nan nò oubyen ki nan sid k ap devlope nòmalman san ke nou pa oblije nan depann de yon sèl prezidan ke yon moun oubyen yon gwoup kapab dirije e antre nan la koripsyon, fè sòt ke peyi a, tout peyi a antre nan la mizè. E m panse, lè nou pale de pwoblèm òganizasyonèl sa, nou ta sipoze mete nou chita pou nou wè kòman nou kapab rann chak zòn sa yo otonòm, avèk yon vokasyon espesyal pou vin an èd a peyi a. E dyaspora vwayaje, dyaspora ta renmen manje manje Ayiti, dyaspora toujou ap vwayaje, men èske Ayiti kapab, nou kab antre nan plan de vwayaj nou fè, paske fò ta regle pwoblèm sekirite a. Men kouman w ap regle pwoblèm sekirite a? Men nou ka toujou fè yon sekirite rejyonal. E menm jan anpil lòt peyi fè l, men sof ke fò nou gen des unités de gestion, pa yon sèl moun, on di yon prezidan oubyen yon kò de minis ki Si l Latibonit, li pa kapab gen menm efikasite a Okay. Si l Okay, li pa gen menm efikasite. Men pa kont, se si ke travay estratejik la fèt. Men qu'en est-il de travay lokal la, les techniciens locaux? Donk, m panse ke nou ta sipoze regwoupe peyi a, panse a des unités oubyen des autonomies, oubyen nou rele l des États, oubyen yon pwovens, yon vrè pwovens, pa pwovens ki dirije pa yon delege k ap rapòte ba yon prezidan pou vin di l men sa pou l fè, men yon pwovens ki gen yon otonomi 100% de jesyon. Se sa m te vle pataje avèk nou. Mèsi pou enfòmasyon sa, mèsi pou sa n ap fè a, e m espere ke yon jou, Ayiti ka vwa, ka gen le jou nan yon peyi òganize, ke pa gen yon gwoup moun, yon gwoup pati ap dirije, men tout Ayisyen kapab involve pou dirije pwòp peyi yo. Mèsi. Eben, se la kesyon de la desantralizasyon ke w poze la, kèlkeswa non ki bay la, e fò gen des unités k ap dirije des régions, e fò majistra kominal yo gen wòl pa yo tou nan sektè yo. Jodi a, majistra kominal yo, lajan ki nan bidjè pou yo voye ba yo, yo pa voye l non. Yo pran, yo fè lòt bagay, se yon gran dezòd ki genyen. E le désordre commence à partir du ministère des Finances. Se konsa bagay sa yo ye. E m te gen yon chans dirije yon pwogram, lajan se pa nan ministè dè finans li te soti. Tout bagay te mache byen. Non, kesyon an se yon kesyon terib. E bagay ki di nan bidjè a, se pa konsa l egzekite. Donk, paske nèg vin nan, nèg pran pouvwa, se pou fè kòb, e sa pa bon. Ou pran pouvwa pou sèvi peyi a. Ok, se yon gwo koze ou poze la, pa ka bay tout repons yo jodi a, men nou tande kesyon. E se yon kesyon enpòtan, Jonak. N ap swiv pawòl espesyalis ki jodi a nou gen kòm envite Doktè Paul Latortue, li menm ki prezan ansanm avèk nou, ki ap gade thème de la productivité de la terre dans le plateau central et l'Artibonite. Ebyen, fò pa bliye ke ou kapab toujou swiv nou sou paj Facebook Mat Mibalè Avan Tou e paj YouTube nou, Mat Mibalè Avan Tou, ki se yon non-profit organization ki kreye au niveau de la diaspora haïtienne e ki ap ede lakay, ede Mirbalè, ede Mirbalè avanse e sitou an koneksyon avèk tout moun Plato Santral e le peyi an antye. Jodi a, nou ap debat otou de tèm sa a e nou kwè ke deja se yon opòtinite pou chak grenn nan nou ki gen kesyon ou kapab poze l nan moman ke ou leve men w epi n ap ba w aksè a. Nou prale byen rapid ansanm avèk Valentin Lionel Rabel, li menm ki leve men l. N ap mande pou ou kapab retire tèt ou sou mute e pou poze kesyon an. Valentin? Wi, e bonsoir. De toute façon, bonsoir, vous m'écoutez, ça va? Bonsoir, je t'écoute, je t'écoute, Lionel. Bonsoir, Paul, comment ça va? N ap kenbe, n ap kenbe. Je te remercie pour présentation. Bon, et puis je remercie tout le monde dans l'assistance. Mais il y a une chose que je voulais faire quand même. Moi, je travaille dans le domaine de l'eau. Et quand on parle de la rivière Artibonite, c'est une rivière relativement importante. Là, et quand on parle de environ supérieur à 100 mètres cubes seconde. Mais menm dlo Latibonit la, se pa yon dlo kòmsi ki rive nan Pelig sèlman. Le projet de départ, c'est que yo te kab itilize dlo sa plizyè fwa. Dabò, baraj ke yo te genyen pou te konstwi a, ki pwojè yo te lanse ki pa janm fè l, se te pwojè Artibonite 4 C a ki t ap fèt Vèrèt. E si pwojè sa a te fèt, li te sifizamman wo pou yo te kab jwenn dlo mentnan pou yo travèse, pou yo wouze Savann Dezole e yon pati plèn de Gonayiv. Men, anplis de baraj sa a, nan lòt pwojè a, te gen 3 lòt baraj ki te posib. Te gen youn pi wo nan Latibonit la, se yon baraj yo t ap fè yo rele Dos Bocas, ki a anviwon 10 kilomèt de la fwontyè dominikèn. E sou larivyè Gwamonko, te gen 2 lòt baraj ankò. Donk, men avantaj rivyè sa yo ba ou, se menm dlo a pou w ap itilize yon fwa, 2 fwa, 3 fwa, 4 fwa, 5 fwa, dans les 5 différents barrages jistan rive nan lanmè. Aktyèlman mentnan, l'eau de l'Artibonite, se apèn yon 20% ki itilize lè yo itilize l o maksimòm. Donk, sa vle di ke potansyèl Latibonit la kounye a, tout se nan lanmè l ale. Donk, ce qui veut dire que potansyèl agrikòl Latibonit la, avèk volim dlo ke n genyen an, se yon bagay ki enòm ke n ta kapab ede anpil pou n devlope, non sèlman fè plis drenaj pou n kapab amelyore pwodiksyon an anndan vale Latibonit la, men answit se ke nou ta kapab wouze lòt plèn. Pa egzanp, gen de zòn, lè w pran pati nò vale Latibonit la, zòn Mapou, Jwanis, sa k pi wo Lestè la yo, aktyèlman yo pa tèlman wouze, yo de lòt kote de la rivyè Estè. Nan pwojè sa a, yo t ap tou voye dlo sou yo pou yo wouze yo, yo t ap jwenn dlo pou yo Savann Dezole, yo t ap jwenn dlo pou yo rive pou wouze plèn de Gonayiv. E dezyèm avantaj sa t ap bay tou, sou menm sistèm baraj sa yo t ap fèt la yo, yo t ap kab mete de sistèm izin idwoelektrik. Dayè, le projet de départ de l'Artibonite, se te pou te kab pwodui ant 200 e 300 megawat. Sa vle di ke aktyèlman Pelig se 57 megawat, e lè 5 ot baraj t ap kab pèmèt ke yo pwodui kouran. Dènyè choz ki genyen tou, gon lòt apwòch ke m wè nan plizyè peyi, yo fè nan agrikilti la. Kote yo pwodui diri a yo, nan menm basen ke nèg la fè diri a, patikilyèman se sou ma yo fè anpil an Lwizyàn e m wè yo fè nan lòt peyi tou, lè yo fin fè diri, yo pa sispann itilize kare basen plante diri a yo. Yo fè elvaj, swa pwason, swa ekrevis ladan l, patikilyèman an Lwizyàn, se ekrevis yo plante anndan plantasyon diri a. Se ki fè moun nan gen de kòb li fè, li fè kòb agrikilti a ke li plante diri a, men l fè kòb kounye a elvaj pwason yo ke l jwenn ki pèmèt ke li gen yon dezyèm revni. E pafwa, lè yo fè analiz la, revni elvaj la konn pi enteresan pou yo ke revni plantasyon diri a bay. E answit, se ke lè w elve pwason, lè w elve ekrevis la yo, dechè ke yo menm yo kreye a, li fè yon angrè natirèl ki ede pwodiksyon an. Donk, se ki ve di ke an fen de kont, nan ansanm Latibonit la, gen de bagay ki an plis, se ta kijan Leta ta kab, twa bagay ki an plis, se kijan Leta ta kab fè fè lòt baraj la yo, kijan yo ta kab fè fè yon sistèm elektrik pou yo gen plis kouran, e kijan nou ta kab fè pou kounye a, pou nou ta reaprann peyizan yon lòt tip dagrikilti pou nou kapab pwodui de bagay konplemantè a monokilti diri ke y ap fè a. Se apwòch sa a m te vle pale. Mèsi. Mèsi, Paul. Oh, mèsi. M kwè ke se yon kòmantè d'une extrême importance ke w fè la. E ke lè a rive, wi, pou peyi a k ap itilize moun tankou w ki pou ede fè bagay yo fèt. Men, sa mande yon lòt peyi, sa mande yon lòt goumen, paske nou pa wè ke se sa vrèman. Goumen jodi a, e pa sou sa l ye. Goumen jodi a, se ki moun, kòman pou retire kò w pou yon lòt moun vin fè menm bagay yo. Non, nou bezwen de moun ki enstwi tankou w, ki konprann koze yo e ki ka eksplike bagay sa yo pou nou kreye yon lòt konsyans anndan peyi a. Mèsi, Lionel. Merci, Paul. Merci tout le monde aussi. Mèsi, li deja fè 5 è 35 minit e nou prale ansanm avèk yon iPhone, men byen avan ke n ap toujou mande moun yo pou enpe trè konsi e nan poze kesyon yo pou wè kòman nou kapab ale avèk maksimòm de moun posib ki genyen kesyon yo kapab poze avèk Doktè Latortue. Wi. iPhone nan, li pa vrèman idantifye l. Ok, go ahead. Wi, bonswa, se Brisfort Victor. E m ap fè yon remak avan ke m poze Doktè Latortue kesyon an. E gen yon mo ki repete nan bouch tout entèvenan yo la, m kwè, ki ekstrèmeman enpòtan e ke Doktè Latortue a parlé également de ce mot, l'a répété plusieurs fois, c'est le terme organisation. Organisation. Et l'organisation, c'est la plus grande invention de l'homme. E tout moun repete l, m ap mande èske nou tout konprann li menm jan? E lentèvenan davan, li vini nan yon faz pratik pou l pale de pwodiktivite ke Doktè Latortue t ap pale a, ou ankò de randman de preferans. E paske li di w, a pati de la menm sirfas ke yo fè diri a, yo kapab fè autre chose ladan l. Cela revient à dire que la création de richesse, li pa sèlman ale a pati de kilti diri a, Men li vini avèk ekrevis, li vini avèk pwason, etsetera. Tout sa yo rantre pou mwen menm nan randman a lekta la. E dezyèm choz, e ke doktè Latortue te pale tou, li te pale, li pa t di l nan tèm sa, men mwen menm m ap di l nan lòt tèm. La mise en commun volontaire des terres pour que nous ayons de grandes surfaces cultivables. Se sa misye te pale de koperativ agrikòl yo. Men il y a quelque chose encore ke m ta renmen un petit peu mentionner, ce sont les ouvriers agricoles. Si w ap pale de package azyatik yo te ba ou a, asireman nan package la, te genyen fòmasyon egalman. Paske nou pa ka ale nan heureux hasard. Autre chose encore, il y a le capital également. À partir de quel capital? Comme vous avez parlé du rendement à l'hectare, cela revient à dire que n ap chèche yon meilleur rendement à l'hectare. Est-ce que ce rendement-là, ce surplus de production ke w t ap pale de 3 fwa, malgre ke se te yon eksplwatasyon anpirik, est-ce que la production ke w ap pale a, l'augmentation de cette production, est-ce que c'est pour le marché local oubyen c'est pour le marché local et pour le marché international? Sa, fò nou ta mete un petit peu d'emphase sou li. Il y a Alain ki sot pale. Misye di w Guadeloupe, Martinique, que je connais plus ou moins, e gon forte demande de légumes e ki te kapab eksplwate an Ayiti, ekspòte vè yo menm. Et il y a une organisation que peut-être tout moun konn la. C'est la Chambre de commerce franco-haïtienne. E ki gen branch yo prèske nan tout ti peyi, nan tout depatman sa yo. Ke n te gen dwa itilize pou rankontre les gens d'affaires de la Martinique, de la Guadeloupe, de la Guyane, et cetera, tout ce qu'on veut. Et il y a une très forte demande pour les produits haïtiens. Est-ce que le secteur ke w ap pale pou nou ogmante randman le secteur agricole, èske nou pral mete anfaz sur l'organisation de ce secteur et l'organisation également de certaines filières de ce secteur e pwodui sa yo destine au marché local et au marché international. Answit, lòt bagay ki ekstrèmeman enpòtan ke m kwè ke pou n ta pale sou li tou, se sitou le financement, le financement du secteur agricole ki mande yon lòt tip de financement. Se pa finansman nèg ki pral achte kay, se pa finansman yon nèg ki pral nan yon endistri, paske le risque est très élevé. E yon bank komèsyal pa ka konsanti tip de risk sa yo. Donk, ma question, li senp. M konnen w konnen l wi, men m ta renmen w di l pou moun yo. Ki sifas irige ki nan gen nan vale de l'Artibonite lan e o nivo du plateau central également, lè w pran, paske e transvèsal la ke w t ap fè. E w te di nan pwojè w la, w te di ou p ap bay kredi si se pa yon sifas ki irige. Cela revient à dire ce sont des données ke w genyen deja depi anviwon 2000 ans, hein. Donk, alò se te ma kesyon. Remak mwen yo, w a gade yo aprè, men kesyon m lan se, ki sifas irige ki genyen nan transvèsal département du centre et département du centre et département de l'Artibonite? Mèsi, Paul. m pa gen chif la devan m la, m pa vle pale twòp. Nou menm nou te travay sur des petits périmètres irrigués. Donk, sètadi ke nou pa t menm sur des grandes surfaces. Petit périmètre irrigué. Donk, nan sans sa, fò w wè pwojè m nan kòm yon bagay pilòt, men se yon bagay ki ka pran ekstansyon sou lòt kote. Kite m di w, si, mwen menm mwen kwè si w mete lè de bagay sa ansanm, nan pwen rezon ke w pa gen prè de 100 000 kawo tè, non. Se sa k vin nan tèt mwen la a. E gon pakèt lòt tè plat ailleurs dans le pays. Alò, kòm jodi a, nou met aksan sur le plateau central et le bas Artibonite, men peyi a gon pakèt lòt bagay, sa sèlman. Gon pakèt lòt kote ki enpòtan. E donk, m pale de sa m konnen, lòt moun ap konnen sa, lòt bagay ke yo konnen, men se tout moun autour de la table, epi pou chak rejyon e panse koze yo, e pou konnen kisa ki pi adapte nan chak rejyon. Donk, sifas total la, m pa ka di w li kounye a, m sispèk l ap ozanviwon de 100 000 kawo tè. Ok, mèsi. Mèsi, Paul. Alò, se enpòtan ke w soulinye ke Kredi Agrikòl la, li gen espesyalite li, li pa ka fèt menm jan avèk tout lòt bagay, paske gen yon seri de risk ke li genyen tou, paske se nan lanati ke w ye. Si lapli tonbe twòp, se yon pwoblèm, si lapli pa tonbe menm, se yon pwoblèm, si gen ensèk k ap vini, se yon pwoblèm, etsetera, etsetera. E si gen lòt peyi menm k ap fè konkirans avèk ou, k ap penetre teritwa w, k ap lage pwoblèm, paske sa fèt tou wi, fò nou konnen tou wi. E answit, gon lòt bagay pou nou klè sou li, si genyen de sitiyasyon katastwofik, paske sa egziste tou nan lagrikilti, sitiyasyon katastwofik, kote moun nan p ap ka peye paske gon bagay, yon faktè enkontwolab ki vin fè ke li pèdi rekòlt, e fò genyen lajan nan bidjè pou ede bagay sa a tou wi. Donk, tout bagay sa ap mande yon sibvansyon ke gen de kote k ap di ou pa ka fè l, men yo menm yo fè l lakay yo. E men Paul, ou konnen ke sur le plan international, gon pil enstitisyon spesyalize dans la couverture d'assurance pou tip d'eksplwatasyon sa yo. Donk, menm si yo pa peye enstitisyon finansyè la enterè e kapital, men yo ranbouse l kapital la jiska yon sèten montan, e menm yon pati nan enterè a tou. Donk, cela revient à dire, quand je parle d'organisation, se tout package sa ki antre, si nou vle devlope sektè a, fò nou pran yon seri de spesyalis nan chak domèn, e de tèl sòt ke pou nou gen maryaj de konpetans sa pour le haut de performance que vous recherchez. Donk, le haut niveau de performance que vous recherchez. E alò, gen asirans yo, gen yon seri d'institutions spécialisées, surtout pour les pays du tiers-monde, ke nou kapab antre an kontak avèk yo. Òganize pwodui dasirans sa a pou agrikiltè yo. Paske se sa ki misyon pa nou kòm les grands bénéficiaires d'Haïti. Se misyon nou. Se misyon pa nou. Et le contact doit être permanent. Se pa sèlman lè nou gen pwoblèm nan pou nou al kontakte yo, sinon le contact est permanent. Lè tout bagay ap soti byen, fò gen reyinyon k ap fèt kote nou eksplike men kòman bagay yo soti byen, de fason ke lè nou di soti mal pou yo ka kwè nou tou. Ouais, mais le système va produire des rapports. C'est le système. Quand on parle d'organisation, il y a un système administratif, il y a un système financier, il y a un système de gestion, etc. Système de production, tout sa yo, yo gen des rapports sou yon baz périodik ke yo pral pwodui, e à partir de ce moment, rapò sa yo prale à qui de droit pou yo kapab fè le suivi avèk nou tou. Se sa m rele òganizasyon an. Paske lè w pale de òganizasyon, se pa yon nèg ki annik fè yon 501c3, epi w tande gon òganizasyon, etc. Il n'y a pas de rapport, il n'y a pas d'administration, il n'y a pas de gestion, il n'y a absolument rien. Donk mentnan, si nous voulons organiser vraiment le secteur agricole, fò nou kòmanse pa mete des institutions spécialisées dans les recherches, dans la production, dans le financement et marketing ke w t ap pale a ki ekstrèmeman enpòtan. E Alain te pale de fruits et légumes yo, men se pa fruits et légumes. Nou pral ale, nou pral fè eseye ale pi kout e pou nou ka. M pral ba ou, m pral ba ou, m pral ba ou. E se pa fruits et légumes sèlman ke Antiy yo mande nou. Yo mande nou kalkè egalman. Yo mande nou sa yo. Yo mande nou des produits pour les intrants de matériaux de construction. Yo mande nou tout sa yo. Si nou kapab arive mete de véritabes industries sur pied, nou gen suffisamment de choses pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. Nou gen, wi. Potansyèl yo la. Potansyèl yo la. Dakò. Mèsi, ou te mande m pou m ba w remèt ou mikwo, m remèt ou mikwo, papa. Ok. E nou prale avèk Doktè Alain Louis, e byen rapidman. Wi, mèsi prezidan. Wi, sa m t ap, se pou toujou menm konvèsasyon sa a m te kontinye li, paske mwen menm m ap bay egzanp. An 2014, 2013, 2014, alò, E si m manke yon bagay la, minis Thomas Solina la, li kapab demanti mwen. M sonje ke te gen yon fon de Bank Mondyal, e kote ke yo te eseye retrase sa Idai te fè e sa Bendai te fè. Kote ke sou chak 100 000 dola US ki te genyen, ki kapab fè yon kadre pou yon jaden, donk yo te mande pou moun mèt tè a te bay 20 pousan. 20 pousan an, a savwa ke men tè a, men estrikti l genyen, èske l gen yon ti machin, eksetera, pou l fè yon fèm, epi yo avanse l 80 000 dola. Men 80 000 dola, ki jan yo avanse l li? Se ke yo jere peyizan an, e m di peyizan an, e pwodiktè la, kote ke yo fè, yo fouye tè a pou li, yo fè preparatif pou li. Lè yo fin fè preparatif yo, yo gade, kalkile konbyen kòb angrè a koute, yo pote l vini. Jesyon de lo a, kòman l ye? Menm kounye a la, pestisid, kòman l ye? E aprè, yo kalkile tout depans ki fèt, epi rès kòb ki rete a, yo bay mèt tè a li. Donk sa se yon lòt sistèm ki kapab, li eseye nan Nò, te genyen afè 18 milyon dola ki te depanse ladan l, te gen yon 18 milyon dola ki te depanse nan Sid tou, epi te gen rès kòb, eksetera. Donk, m menm kwè te gen yon pati ki te ale nan Hinche. Donk, m pa konnen si ke, si m ti jan bliye, m gen moun la ki kapab, ki te minis la, ki kapab di m èske se vre ou pa vre, men m sonje, w a di m sonje sa. Donk, gen otan de sistèm ke w kapab akonpaye peyizan an, m di peyizan, eskize mwen, pwodiktè a, ou kapab akonpaye li, epi pou kapab fè l rantre l nan sistèm nan. Se vre, men gen yon gwoup aktyèlman, m pwofite de ekip sa pou di ke de reyinyon aprè midi a, gen yon ekip moun Matinik e Gwadloup ki gentan reyini deja. Donk, yo jis bezwen ke Ayiti kapab ale, yo lòt bò a prezante men modèl, men ki kantite, e pa kantite non, men tip de zaboka ke nou pwodui la a, ke tip de mango, eksetera, eksetera. Donk, y ap fè yon degistasyon, epi yo menm yo gen kòb deja pou kapab retounen al vin achte bagay la. Epi gen yon fim amerikèn ki prè pou l te depanse 477 mil dola, non, 477, se pa mil dola non, milyon dola, e pou yo te kapab achte nan tan sèk yon seri de pwodui Dayiti, don 10, epi pou yo kapab ale vann California nan tan de sechrès, potko gen dife a. Donk, vwala, gen yon seri de kòb, e fim lan la. Donk, si gen yon ekip seryez ki mete tèt yo ansanm, e k ap patisipe nan jesyon, nan tout bagay sa yo, donk, m panse ke nou kapab fè yon bagay serye e pou Plato Santral, pou Lartibonit, epi pou dot kwen nan peyi a, eksetera. Ok, nou gen 3 moun, nou prale de fason trè konsiz e klè e avèk kesyon yo pou nou wè kòman nou kapab jere tan an. Deja li fè 5 è 52 minit e nou prale ansanm avèk Jonack avan. Mwen vle di nou mèsi ankò. Jonak, ou sou mute, m pa konnen si se pa aksidan ke, yep. Ok. Mwen remèsye nou pou opòtinite sa nou ban mwen ankò pou nou kapab vin sou gwoup la. E mwen nou toujou ap pale de la demande externe. Nou gon pwoblèm. Nou gon pèp ki grangou. Nou gon pèp ki gen pwoblèm po yo fennen paske yo pa manje. E nou dwe panse dabò a rezoud pwoblèm nou an, anvan kounye a nou ka panse a ale chèche a leksteryè. E m panse ke moun ki ka ede nou, se dyaspora a, ankouraje yo a vin manje lokal, rezoud pwoblèm famin nan, ann al peche lanmè a pou pran pwason pou bay pèp la manje, ann al eseye fè Latibonit lan pwodui plis. Lè nou atenn on otonomi, kounye a n ap panse a lekspòtasyon e n ap panse a dòt. Kounye a nou pa ka panse a sa paske nou gen yon pwoblèm ki la lontan, epi pa gen yon Ayisyen k panse se pwoblèm pa l. N ap tann FAO, nou pa bezwen manje FAO a. Nou gen manje sifizamman, nou gen zaboka sifizamman, nou gen lam sifizamman, nou gen patat sifizamman, nou gen diri sifizamman, nou gen yanm sifizamman, tout sa se manje. Pou nou bay pèp nou an manje. Nou gen 12 milyon abitan, ann fè yo manje lokal dabò. Lè manje lokal la fini, nou pral anvizaje n ap voye vann nan lòt peyi pou nou konble balans komèsyal nou. E balans, si nou bezwen dola, dyaspora ka vin konsome lokal pou ban nou dola la. Se sa m t ap mansyone. Eskize mwen si mwen enpe eksite. M ta renmen Ayisyen an konprann ke nou gen kapasite dotonomi pou nou menm. Gon minit, gon plis ke yon minit ki pase. E mèsi anpil, Jonak, e pou remak la. Nou prale ansanm avèk Valérie. Valérie, ou kapab unmute tèt ou. Wi, mèsi, mèsi prezidan. Mèsi, doktè Latortue pou ekspoze sa. Men kesyon m nan, de volè rapidman. Ou mansyone ke nan ekspoze a ke ou te gen yon bòn eksperyans avèk jan nou te ede de moun pou yo te kapab pwodui, ou te ba yo 40 mil dola epi ou te jwenn kòb la back. Èske w panse nan konjonkti peyi a aktyèlman, kowoperativ agrikòl la ka pote siksè? Dezyèmman, mwen kite Ayiti yon ti jan lontan, m te gen 18 an, e m twouve w gen anpil konesans nan sa. Èske w kapab di m silvouplè, èske Leta ayisyen janm vrèman kontribye o devlopman agrikòl, paske tout sa m ap tande se FAO, BID, se moun sa yo k toujou ba nou ti kòb pou nou kontribye nan devlopman agrikòl la. Mèsi. Bon, kòb la, se pa kòb la sèlman, non, ki kontribisyon. E kote gon travay ki pou fèt. E peyizan an ap travay tou, l ap kontribye tou. Leta, sa depann de ki leta e ki gouvènman. Gen gouvènman k fè, nou pale de Estime ki fè yon gwo travay, Madlwa te kontinye sa Estime a fè, lòt vini apre yo pa fè l. La kesyon se ke depi apre 56, gon deteryorasyon nan kòman Leta ap fonksyone, e apre 86, li vin pi mal. Li vin pi mal. E se sa ki mennen kriz jodi a. Donk, gen pwoblèm, wi gen pwoblèm, e men pwoblèm yo kapab rezoli, e si nou kapab panse klè e nou genyen des objectifs de développement, e sitou si nou panse òganizasyon e ekonomi avan nou panse koze politik. Se sa n ap eseye fè, mete laksan sur les questions économiques, fè tout moun konprann bagay yo, e non sèlman politik. Ok. Nou prale ansanm avèk iPhone. iPhone, ou gen yon minit pou poze kesyon an e pou nou kapab pran lòt moun ki. Wi, mèsi, mèsi. Wè, wè, men ti pe tounen. E alò, e se Alain ki te pale yon, ki te fè yon entèvansyon. E answit, e madam nan tou, petèt madam nan kite Ayiti e bonè. E men te genyen IDAI ke Alain te pale de li. Se te yon enstitisyon ki t ap e akonpaye agrikiltè yo. E li te vin transfòme an BNDAI, e Banque Nationale de Développement Agricole et Industriel. Donk, tout sa yo, se te des institutions étatiques ke yo te ye pou te akonpaye. Men sa pa sifi. Se pa sèlman le financement, kòm Paul di l, se pa sa ditou. Le financement, se yon volè. Mais on aurait dû penser également à la formation des gens, surtout en ce qui concerne la mise en place de lycées agricoles. Si n di Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl, nou pa fòme moun yo pou yo vini des ouvriers agricoles. E answit, youn nan aspè ke m wè Alain te pale, lè l pale de peyizan, li di eskize l. Men kounye a, nou pral chanje vokabilè la, n ap di de préférence des entrepreneurs dans l'agriculture, entrepreneurs agricoles. Sètadi li pote tè l, li pote choz li, li pote kredi l, li fè tout sa yo, des entrepreneurs agricoles. Donk, jis pou pa jennen avèk kesyon peyizan, paske yo te ban nou ak de nesans peyizan, nèg ki sot andeyò, nèg ki lavil gon ak de nesans sitadèk. Donk, sa yo, ce sont des choses pou nou kòmanse itilize d'autres vocabulaires, bay bagay la yon lòt anvergure. Sètadi, nous produisons dans l'Artibonite pour le monde. On minit la sanse rive e nou prale dirèkteman. Ok, wi, alò kesyon m nan, men kesyon m nan. Paul, Paul, kisa w wè ke nou pral fè pou n devlope le secteur agricole haïtien? Gon moun ki te pale nou gen kapasite, nou pa gen kapasite, nou gen potansyalite. Potansyèl la, nou kapab transfòme l atravè lòganizasyon an kapasite. E ou pran yon gwoup elektrik, talè a yo t ap pale de Peleg, yo di la Ann bay chans avèk Paul, ann bay chans avèk Doktè Paul pou reponn, pou reponn. Ok, dakò. Ann bay chans avèk Doktè Paul pou reponn. Mèsi, mèsi, mèsi. Ok, premye pati nan kesyon sa, se ke pou nou deside ke se agrikilti a ke n ap bay la grann priyorite. Mwen panse ke Ayisyen pare pou sa. Se pa tout moun ki vle l, men m kwè la majorite dakò pou nou mete aksan sur le secteur agricole. E sektè agrikòl la li menm li sipoze yon pakèt lòt bagay, li genyen envestisman nan enfrastrikti, li gen envestisman nan dlo, li gen yon seri de lòt bagay nan lekòl, yon seri de lòt bagay. E sa pa vle di non pli ke nou p ap gen bagay pou n ap fè dans le secteur industriel, bon, bien sûr, paske gon pati nan pwodiksyon agrikòl la, fò l transfòme. Fò l transfòme. Donk, se yon kesyon kòman pou mete diferan moun autour de la table pou nou genyen yon vizyon pou le peyi. Gon bèl opòtinite jodi a pou moun ap pale de bagay sa, lè moun ap pale de konferans nasyonal, men m pa wè konferans nasyonal la pran chemen koze ekonomi, non. Tout bagay yo se politik, politik, politik. Mwen panse ke sa, se yon gwo pwoblèm. Mwen tout kote m kapab mete koze ekonomik lan sur la place, m ap mete li, e koze ekonomik lan pa vle di sèlman finansman, non. Li vle di pwodiksyon dabò, men finansman enpòtan ladan. Ok, nou prale ansanm avèk dènye moun ki gen pou poze kesyon an, se Reynald Orival. N ap mande pou li unmute tèt li. Reynald? Ok. Hello? Reynald, ou ka poze kesyon. Kounye a m ka pale. Mèsi, Doktè Paul. E mèsi a òganizatè aktivite sa. Doktè Paul, youn nan kesyon m ta renmen poze, èske fè yon pwodiksyon nasyonal sifizan? Èske l oblije pandan w ap fè l la pou w pa panse a sipli w fè a pou w voye vann deyò? Paske ou bezwen fè pwodiksyon, men ou bezwen kapital tou. Èske pa gen mwayen tou ke lè de ka anvizaje? Paske selon kamarad li te fonse sitou sou la pwodiksyon agrikòl pou bay moun lakay nou manje, aprè na panse. Èske lè de pa ka mache ansanm? Lè de kapab mache ansanm, e paske pwodiksyon k ap pral vann deyò a tou, se yon moun anndan an k ap fè kòb la wi. Se yon lòt, rele l peyizan, rele l pwodiktè, rele l antreprenè agrikòl, lajan ap vin nan men l tou wi. Donk, m konprann pwennvi l la, men ou pa ka neglije aspè ekspòtasyon an, paske ou bezwen tou enpòte, si w pa ekspòte, ou pa kapab enpòte. Piske ekspòte a, se li ki ba w deviz la, amwen ke gon moun k ap fè w kado oubyen k ap prete w. Yo p ap fè w kado pou tout tan, yo p ap prete w pou tout tan. Donk, pati sa a, se yon pati. An dotre tèm, nou pa kapab panse devlopman se lonbrit nou sèlman n ap gade. Fò n gade lonbrit nou, fò n gade deyò tou. E nou chita sur un espace géographique hautement important pour le commerce avec l'étranger. Pa janm bliye bagay sa. On lòt jou, nan atake pwoblèm de ekspòtasyon sa a, e lè fini gon lòt bagay pou pa bliye. E tout tourism entènasyonal se ekspòtasyon li ye wi. Menm Ayisyen ki nan dyaspora a, lè l vin ann Ayiti l ap depanse. S on aktivite dekspòtasyon li ye wi, piske l ap pote yon lajan ki sot deyò k ap pral rantre anndan peyi a. Yon lòt jou n a atake pwoblèm sa a pou tout moun ka klè sou li. Nou pral avèk Karyès. Karyès, ou se dènye moun ke n ap pran. E ou mèt unmute tèt ou. Mèsi, prezidan. Mèsi, doktè Latortue. E m gen yon kesyon, m prale rapidman. Kòman nou ka anvizaje ogmante la productivité de la terre tout en protégeant l'environnement? Èske. Oh, trè enpòtan. Oh, trè enpòtan. M kontan kesyon sa a. E pou pwoteje lanviwònman, li genyen plizyè pwen depa. Premye pwen depa la, nou pale l deja, wi. Se kesyon mòn yo. E ki ou pa ka mete l nan pwa. Ou pa ka mete l nan mayi non pli, non, paske bagay sa a, se kraze l ap kraze anviwònman an. Donk, gen de kote se forè pou l ye. E lè n ap plante pyebwa pou fè forè, se anpil travay n ap pral mete dan lè zòn riral, pwobableman de moun ki gen 35 an ki poko janm resevwa yon chèk nan vi yo. Non, se ekstrèmeman enpòtan sa. Kounye a menm nan, nan lòt zòn, gen lòt pati de pwoteksyon de lanviwònman ki gen pou wè avèk tip de pestisid pou evite, etsetera. Sa se yon gwo koze li ye, e mwen si ke gen agwonòm ki espesyalize nan bagay sa yo, e sitou la surveillance qu'il faut faire pour aller de l'avant. Mwen ekri yon liv nan sa. Mwen ekri yon liv sou pestisid an Ayiti. E dega. Very good. Yeah. Ok. Deja, tout sa ki kòmanse gon fen. E n ap di mèsi avèk tout moun ki t ap swiv nou nan Parole aux spécialistes ke nou te gen ansanm avèk nou, Doktè Paul Latortue, e li menm ki se te envite nou jodi a la, e ki t ap pale de productivité de la terre dans le plateau central et l'Artibonite. Ankò yon fwa, Doktè Paul Latortue, e o non de Mat Mirbalais avant tout, n ap di w mèsi e mèsi dèske ou te aksepte envitasyon an. Il ne faut pas oublier que se gras avèk kowòdinasyon de Karyès Désiré li menm ki fè nou jwenn de pèsonaj de potansyèl ki vini pou fè ekspoze sou plizyè sijè nan platfòm Parole aux spécialistes ki fèt pa Mat Mirbalais avant tout, ki se yon non-profit òganizasyon ki kreye depi Lèzetazini pa 2 kouzen ki se Manno avèk Tony. Alò, se si e sèten ke nou toujou gratifye de moman sa a pou nou remèsye chak entèvenan yo, pou nou di yo mèsi dèske yo pase tan sa a ansanm avèk nou pou pale an lon e an laj de yon sijè kèlkonk. E nou p ap kite okazyon an pase pou nou pa di Doktè Paul Latortue mèsi, mèsi enfiniman. E si w gen yon dènye mesaj, yon dènye mo, kisa l ta ka ye pou piblik la, pou tout odyans ki ap tande w, swa sou Facebook oubyen YouTube, sou platfòm Parole aux spécialistes? Ebyen, chers amis du MAT, se mwen ki pou di nou mèsi, nou ban m opòtinite pou nou fè yon koze avèk ou. Mete non m sou lis la tou pou lè lòt moun ap pale pou m ka tande tou kisa y ap di. Se trè enpòtan pou nou youn konn lòt, pou pale koze yo libreman, moun poze kesyon, moun diskite, sa fè pati du travail à faire. Merci beaucoup. Merci infiniment. E deja, bonswa, ke bonjou, kèlkeswa lè w ap gen pou retande emisyon sa a. E deja, nou di w mèsi dèske w te la, ou te prezan. Orevwa, ke pou yon lòt pwochèn edisyon de Parole aux spécialistes.